bzen pete. Bzen pete. E mwen m te toujou di l, nan moman te gen gwo leve kanpe, yo te mete tèt yo ansanm pou leve kanpe kont prezidan Jovenel Moïse la, si m te li, m te pran yon ti rekil, m te di ban m ba yo, m ap sèlman ba yo, m ap ba yo yon mwa. Depi pa gen goumen, yo mèt kenbe l nèt, nèt, nèt. Epi w t ap wè. Yo pa antann yo sou anyen de serye. Ou konprann? Se sou demagoji sèlman. Depi gen demagoji, yo antann yo, yo antann yo nan kraze brize. Men, sur le concret, non, non, pa dantant. Anba kay la vid la, mèt la. Bay moun lapè. Nou fè 7 tou ap vire moute, fè bagay ap tranble a misye, vire, e, bon, men l vid. Men l vid. Pou y al nan Montana, n al voye chèz. E men palè a la. Palè a la vid. Men fò n koyeran. N ap goumen, n di e pa entèl nou vle. Bon, bon, men l vid. Men l vid, pa sa k moun nou vle a. Epi, chak moun kenbe moun yo dèyè, epi fini. Se yon bagay ki senp. Se pa pou sa tout demagoji sa. Li pa la ankò. Kay la vid. Al pran ni, bay moun lapè, bay moun repo. Si se entèl ou vle, kenbe l dèyè men w, travèse ak li. Ou menm se entèl w ap sipòte, pran ni, travèse. Apa l vid. Moun nan mouri. Kounye a nou pa bezwen ap nan pral al kraze chèz moun yo, ap pral fè demeplè jis anwo a. Ou pa ka ap chèche palè nasyonal nan Montana, men la sou Bisantnè a. Ou gen pou wè devan l yo pase, yo monte al fè deblozay la. Bon, èske w ap janm fin pran Ayisyen oserye menm la? W ap janm Ayisyen oserye? Poukisa n ap goumen? Palè. Li te gen yon moun ladan l. Nou te di fò l ale. Ban nou. Nou fè tèt tou. Nou fè l vire avè l, vire ba l tèt vire vèti. Bon, men nou vide l atè. Men pase, annik pran moun pa nou an, nou travèse, nou se moun sa nou vle. Epi fini. E pa konsa l te toujou konn fèt. Epi n ap bay moun lapè. Nou al kraze bagay moun yo anwo a. Men nou demeplè anpil. Franchman, nou demeplè. Donk, ann wè kisa Papa Tounen di. Papa Tounen mete yon nòt deyò. Li di nan nòt la, nan non Sena de la Repiblik la, li di ke li aprann avèk anpil endiyasyon lè l ap tande sèten militan asosye non li avèk dezòd kraze brize ki fèt yè lendi 30 out 2021 an nan otèl Montana pandan yon reyinyon ki t ap fèt pou yon pwopozisyon de sòti de kriz. Mwen pote yon demanti fòmèl e kategorik avèk tout evantyèl enplikasyon nan konsepsyon oubyen egzekisyon zak vandalism ki te twouble seremoni sa a, rankont sa a. Tout moun konnen ke m te toujou yon patizan de la paix. M pa t janm nan jan de pratik dobstriksyon brital. Donk, li menm, li pa janm yon moun ki kanpe anfas opinyon kontrè. M kondane tout fòm vyolans rejim demokratik la pandan ke tout vi politik mwen, m te toujou atache m avèk prensip metòd demokratik ki, daprè li menm, ki se sèl bousòl e tout konpòtman m avèk aksyon m. Donk, li fè konnen ke se dyalòg. E l rekonèt ke le débat est contradictoire, kwè n toujou ap di l isi a, nan respè resipwòk youn pou lòt, nan pèsyazyon oubyen nan konsètasyon, pandan ke n ap bouske avèk pasyans yon konsansis patriyotik e yon konpwomi salitè. Sa se pawòl Papa Tounen. Jodi a plis ke jamè, nasyon an ap tann nan men elit li yo, de tout pitit fi l ak pitit gason l yo, sa li rele nan lang franse a koyezyon ak antant pou n sòti peyi a nan kriz sa a ki dire twòp. Fen sitasyon. Joseph Lambert, prezidan Sena a, ki retire tout responsabilite l de prè, de lwen, de trè trè lwen nan zak kraze brize ki fèt yè nan otèl Montana. Wi, dayè, E fò moun yo eskize moun yo, e se moun yo ap envesti kòb yo nan difikilte la pou n al bay bagay espektak e sa a la. Nou pa ka al goumen pou Palè Nasyonal nan Montana. Palè Nasyonal vid Channmas. Bay moun lapè a, mesye. An men nou sou blòf finalman. Nou gèlè pa konn sa nou vle. Moun yo fou. An pou nou al goumen pou palè jis Montana, epi nan devan palè nou pase n al fè eskonbrit la. Epi palè a vid. Li pa posib. N ap tann, n ap swiv, en? Wi, n ap swiv. Petèt lè yo sot Montana, y a pral desann nan palè. Bon. Ou konprann? Fò yo jwenn otorizasyon pou yo antre. E demagoji, franchman. E demagoji. Ou konprann? Goumen sa e nan lakou palè a pou te fè. E nan lakou palè a pou pete eskonbrit sa te. Non, y ap tounen. Pa vre? E kote nèg a chèz bare, nèg ki gen kawotchou bare, ekip sa a, ou menm, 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 si e ti granmoun nan lòt la ap kenbe li menm, li menm, bout zoukout ap kenbe ti granmoun li nan men l, li menm, ti granmoun nan, paske l ap soufri lontan, epi. Li bliye ti granmoun nan lontan. Nèg ki pou papa, nèg ki pou papa, e mete ekip pa yo, lòt, ki, ekip José Meridian, kiyès y ap soutni menm? Kiyès yo mande la yo menm? De kiyès yo ye? Talè n ap pral mande, talè n ap pral verifye sa. Paske m pa konn kiyès yo mande yo menm. José ap goumen lontan, podyab. Podyab, li fatige, w ap gade vizaj li, li make fatig. Podyab. Kè m fè m, m konn rete kè m fè m mal pou li wi frè. Kè m fè m mal pou li. Dèfwa, se yon nèg nou pa moute menm cheval men L ap fatige lontan. L ap fatige lontan. Si kou yè a, si sa yè a pa mache. E jan m wè militan sa yo kanpe anndan bang. Militan Channmas yo. Militan Channmas yo kanpe anndan bang. Nèg yo, si bagay la pase konsa, ou gen dwa nèg yo pa souse yon mant non. E jan m wè a, pou tout nèg nèg y ap goumen an, lè w al nan liv foot la, nan kaye foot, foot pa gen yon grenn non moun sa. Bagay terib nèt. Bagay la melanje nan men nou la nèt wi. Bon kounye a, men nèg yo pou yon militè ameriken ki fè 2 viktwa pou Lèzetazini, men nèg mawozo ap tape yon militè ameriken rèd, rèd, rèd la. Peyi a vire, tout bagay vire nèt. Ou konprann? Yon nèg, yon veteran. Veteran wi, k al reprezante Lèzetazini 2 fwa wi. Bagdad, Irak wi, men nèg y ap imilye l la. Nèg y ap imilye l. Ayiti, demen dwa de lòm te di a. Se yon ti peyi, men se yon grand nasyon. Bagay terib, ann vanse non mesye. Wi. E m ta pral presize ke genyen yon kantite moun avèk pati politik ki siyen dokiman kanmenm yè. M pèdi, wi, m pèdi, wi, 194 sinyati ki pran. Kot pil sa yo te siyen avan yo? Sa yon lòt gwoup k al siyen. Kouman misye te siyen yon akò? Antant nasyonal. Tèl bagay yo t al siyen. Lè sa a, te gen yon eskonbrit ki te pou pete, senatè Youri Latortue te gentan bare nèg yo. Kote, pou sa pa rale sa a? Wi, wi, yon kote, chak yo siyen twòp bagay. Yon lè fò yo chita pou yo antann yo sou youn yo te siyen pou yo mete l an aplikasyon definitivman. Chak moun ap siyen akò pa yo. Wi, yon gwoup, wi, nou fin ak gwoup militan deja. Gen Kadoa, operasyon tèt ansanm ak FND ki di yo kondane deblozay ki fèt nan otèl Montana nan moman prezantasyon akò politik yon gwoup nan sosyete sivil lan fas ak konfli ki genyen ant pwotokòl antant nasyonal te siyen 9 jiyè 2021 ak nouvo pwopozisyon akò Montana a, sosyete sivil lan ki li menm te dwe siyen 30 out lan. Abel Descollines, manm operasyon Tèt Ansanm ak Antoine Redon Bien-Aimé, dirijan FND, mande pou premye minis Ariel Henry pran responsablite l pou aplike pwotokòl antant nasyonal lan ki te prevwa Joseph Lambert kòm prezidan. Wi, kot sa Marriott la? E otèl y ap mache a konte finalman? Sa li te sou depi lè Jovenel te la. Men l poko egzekite. Li poko egzekite, yo te ka mete l kanpe debou. An moun sa yo di yo pa antann yo ankò. Se la le bas blesse. Moun ki te chita k te antann yo sou Marriott la, moun sa yo gentan divize lontan, lontan. An yo pa ka sèvi ak yo ankò. Sa yo, sa Montana a menm, akò Montana a, de kiyès yo ye? De kiyès yo ye pou palè a? Te Montana. Bon, bon, Non, se moun ki vin fè kraze brize yo, yo menm, menm, menm. Se dèyè akò, se yo menm yo idantifye yo. Se dèyè akò antant nasyonal lan yo ye, moun Chandmas yo, ki gen la, ki prevwa Ariel Henry e Joseph Lambert lan. Wi, men pa Josué Mérilien kraze a. De kiyès yo ye gwoup sa a? M pa jwenn Meri. Kiyès y ap sipòte? Se lakou kasasyon? Non, m pa kwè. Yo gentan retire kò nan lakou a lontan. Ban m gade pou m wè. Ban m chèche l, ban m chèche l. Sa n tonbe la menm? Sa n ye la menm menm menm? Ban m chèche l. Men antretan, bon, swiv repòtaj Rutshelle Adrien an. Rutshelle? E pa dèyè li. Ok, Rutshelle Adrien. Rutshelle Adrien, apre n a konnen de kiyès Meri a ye.